Gen, brother? Yo, sa gen, man? Apa nou koze? Monchè, lesansyèl la, man, m voye rele w la, man, se pou yon bi byen detèmine. Nan solèy cho sa ankò, nèg. Pa t fin twò izi pou m te vin la menm, non. Paske, pa paske se ou menm ki fè m vini, se yon lòt nèg m pa t ap fè sa non, menm. Oh, bon, m konnen depi se mwen, ou pa ka pa met pye w atè a, mwen. M oblije. Sa w ap fè? Lakay. Sa k pase? M gon bagay strikteman pou m eksplike w mèt la. Ann pale non. E ou konnen depi m voye rele w se gwo misyon. Gwo misyon. Gwo, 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 gwo bout tonton misyon. Misyon akonpli. Mèt la, ok. On bagay m pral di w la, ki vrèman, ou chèche fanm m t ap pale w la? Ti Ledi a? M gon grenn bagay pou m di w ankò, m poko ap di w li kounya la non, men m pral di w li nan zòrèy pou m ka esplike w lòt bagay yo. E nan yo di bagay sa mwen, sa bagay yo. Monchè. Dwat. Yo, manzè pa twò lwen ap vin la. Manzè pral vin la. Kounyè a la. Kounyè a la menm wi. Wi. Nan solèy cho sa wi. E poutèt sa m rele w. Imajine w. Depi m rele w se gwo misyon. Gwo gwo bout tonton misyon. Fanm m te di w la. L ap vini. Oh! Li pa ka pa boulòk monchè. Li pa pral bò poto tou non. Hein? Li pa bò poto non. Poto monchè. Frè, ou pa chonje lòt sa k te fè m tenten depi lòt jou a. Li te ban m poto a. Ou pa chonje se ou ki l ap ekri, l ap di w, oh dat sesi, sela, dan ban m ekri m, this that. Ou wè m bay sou li? Sa pa fè menm aksyon an la ankò menm. Manti monchè. Sa se on fanm baz. Ou kwè nan li? Ah! Yo kwè nan li. Manman mari m baz. Misyon akonpli. Manman mari m. Tout sa m genyen. Tout sa w pa vle pèdi. Tout sa m pa vle pèdi. Ok. Frè, ou konn reyalite moun isit. Sitou nan popilasyon ke n ap viv lan la. Ou konn moun yo yon ti jan bouch cho. Bouch cho. Chita lavi a fè moun sèlman yo depi wè de moun ansanm yo pa bezwen konnen pral fè tripotay. Enben se konsa m pral donmaje w la. Mèt la, manzè pral vini la. Jere bagay yo mwen jan yo ka jere a. Paske ou konnen m pa vle pèdi madanm mwen tou. M ap jere sa mwen, m ap pa tou bon konsa. Anben. Veye anwo kòm anba. E sa fè m gou menm. Tonnè boule m si gon lòt zanmi mwen m pi fè konfyans. Se pou mwen menm tou wi. Jan w fè m konfyans la, m fè w konfyans tou wi. Depi w trèt mwen tonnè kraze m. Mwen konn sa m ap fè. A wi monchè. Hein? M pa ka twò tounen. Sa k fè mwen m di w se ou k ka jere misyon sa mwen. M ap veye m anwo kòm anba mwen toupatou wi. Veye toupatou. Veye toupatou. Ou konn moun isit dyòl yo on ti jan. Ou pa menm pale n ap veye tout bagay. Dyòl yo on ti jan. Cho. Dyòl yo m di w on ti jan. Ok. Bonswa. Salut. Oh, mezanmi. My baby. Mezanmi. Ou konn mizik sa frè? My baby love, my baby cool. Ey, pa bliye sa, fanm nan sa? Madanm mwen. Madanm mwen. N ap jere tout bagay nan vi. Ou pa t konn fi a? Non. Mwen fouti ke. Pa, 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 pa defile bay nèg. Nou pa nan antèman bò isit non, nou pa nan. Sa gen bèl konsa. Sa konnen. Fi a. Degaje w, madanm ou nan men w. Madanm nou nan men m. Kraze m. Bebe, ou fè yon gwo sakrifis pou mwen la, ou vin la. Anpil. Wow. Sa demontre ke ou renmen m anpil. A tout kè m. A tout kè w. M vle w. Ou jire ke ou p ap twonpe m? Wi. Ni kè brize? Ni boujòl. Wow. Cheri m p ap ba w manti. Ou se yon fanm. Wow, ou vrèman epate m. Ou rive sou mwen nan tout sans. E m pa kwè m ka ba w manti ni fè lòt fanm sou ou. Ou pa kwè sa? Wi bebe. Pou mwen, pa gen lòt ki egziste pou ou. Jamè. Wow, bebe, m vle di w yon lòt grenn bagay. Men, m ka konprann. Ou gen dwa pa kwè m. Men, sa m ap di w la, asireman, w ap panse avè l kanmenm. Sa? Waw! Je t'aime. Je t'aime aussi, maman. Kakout pran bal. Oh, Dawens, sa w ap fè la? Wow. Sa k pase? Woy, talè, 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 talè. Pa di m talè non, pa di m talè. Ah, sa, e pa anyen. Pale pou m konprann ou, pale, m ap tande w. Sa moun sa yo menm? Sa w panse, Mazi? Sa w panse? Pale, oh, pale, m ap tande w. Ou menm m ap tann wi, Dawens. Ok, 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 ok. M gen zanmi m la ki avè m. M panse zanmi m. Wi, zanmi m. Zanmi w li epi jan l chita sou pye w la la? Ah, sa va. Kòman sa pa anyen? Mwen menm ki zanmi w nan? Wi. Mwen menm wi. Oh, e pa zanmi. Non zanmi. Pa manyen m. Wi. Men, se zanmi m. Kiyès ki zanmi w nan? Se pa talè la ou fèk sot di m ou p ap twonpe m? Bebe. Pou mwen menm sèl ki kòm fi ki te egziste pou ou? M pa konprann. Se zanmi m. Se zanmi w. Kiyès ki zanmi w lan? Oh, epa w ba l kalòt? An m kite w lakay, m panse w pa nan gason epi w nan gason, mache n ale. Sa k pase? E pa mete m te mete w veye men. Patnè, ou konnen m pa t ap fè w sa, m pèdi nan telefòn nan. Sou Facebook yon bèl bagay m gade la, m pèdi nan telefòn nan, m pa t ap janm fè yon bagay konsa monchè. Yo, pa medam yo ban m kalòt men. Ou pa wè nan ki zen m pran la men. Nan kisa w pran la? Ou pa nan kisa w pran la tou? M pa konn nan kisa non men. Ou pran nan pen mouye. Sa k leve mouye a? Ou pran nan madivin.